chita la, mesye Mitchell. Mèt chita, pa gen pwoblèm non. Mèt chita. E, ok, ann ale nan Sòm 103. Sòm 103. Li di ke n ap pran de vèsè ladan l, Sòm 103, ki di, Kite m di Senyè a mèsi, kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. Vèsè 2, Wi, kite m di Senyè a mèsi, mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Bondye beni w. Kisa l di? Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Aswè a, si m ta poze w yon kesyon, mwen ta di w pandan tout ane 2024 la, Èske w sonje yonn nan bagay Bondye fè pou ou yo? Bondye beni w wi. Èske w sonje yon bagay Bondye fè pou ou? Anpil fwa nou konn di n ap fete sa k rele aksyon de gras. Nou konn di n ap vin di Bondye mèsi. Men pandan ke ou di w ap vin di Bondye mèsi a, anpil fwa ou pa menm sonje yonn nan grenn bagay Bondye fè pou ou a. Epi ou di w ap vin di Bondye mèsi. Nou pral wè ke nan Sòm 103, Sèvitè ki rele David la. Kòm nou konnen, mè frè byeneme, David se te youn ke ki te yon sèvitè de Dye. Youn ki t ap sèvi Bondye fidèl. Men se youn tou ki te fè anpil sa k rele esperyans. Atravè esperyans David fè yo, ou pral jwenn esperyans David fè depi soti lakay paran li. Ou pral eseye konprann ke David pral jwenn sa k rele imilyasyon lakay papa l. Lakay papa l. David sa pa t janm panse yon jou si se ta li menm ki ta vin yon wa. David pa t gen sa nan panse. Men m ap di w yon bagay, sa Bondye vle w ye a, w ap sa kanmenm. Paske anpil fwa ke destinasyon nou, destinasyon pitit ou a, destinasyon pa w la, sèlman Bondye ki konnen l. Bondye beni w legliz. Se Bondye ki konnen l. David pa t konnen sa. David dakò pou l jwenn imilyasyon. David vin yon ti nonm k ap okipe mouton. David pa gen pwoblèm pou l kapab okipe mouton papa li yo. Ou ka eseye konprann ke lè se ou menm ki gadò mouton yo, gen de fwa yo ka fè bri nan tèt ou, fè w al okipe mouton yo. David ale. David pa t janm konnen tou, pandan ke pèp Izrayèl pral an difikilte anfas pèp Filisten an, anfas Golyat, David pa t janm konnen si se ta li menm tou ki ta pral goumen avèk Golyat pou l te ka gen viktwa. Bondye beni w legliz. Sètadi ke mwen vle fè w konprann ke David pa konnen sa, men Bondye konnen li gen pou l leve David. Bondye beni w. Li gen pou l leve David. David pa konnen ke tout bagay sa yo, si yon jou ke Bondye pral fè ke yo wen l kòm wa. David pa konnen. David pa t konnen sa. David pa konnen se yon jou li pral chita nan palè wayal. Bondye beni w wi legliz. Bondye beni w legliz. David pa konnen. Men apre ke Bondye fin leve David nan dinite, apre ke Bondye fin pase avèk David, David pral gade li menm ki chita nan palè wayal. David pral gade li menm ki ap okipe, sètadi ki gen pouvwa pou l kapab goumen avèk lòt nasyon. David pral gade, se li menm ki ka pase lòd nan tout pèp Izrayèl ak pèp Jide a. David di, Waw! M pa ka pa di Bondye mèsi. Bondye beni w wi. Bondye beni w legliz. Gen de fwa nou pa fè yon refleksyon pou nou kapab tounen gade dèyè. Anpil fwa se lè w gade dèyè wi ou pral sonje kote Bondye soti avè w epi pou l mete w sou moun jodi a. Bondye beni w legliz. Anpil fwa ayisyen pa renmen gade dèyè. Se poutèt sa yo pè temwaye grandè Bondye. Gen moun Bondye fè gwo bagay pou yo, men yo pap temwaye grandè Bondye. Yo wont di sa Bondye fè pou yo a. Anben, nan Sòm 103, mes frères bien-aimés, David pral kanpe pou l kapab di, Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di l mèsi. Pa anpeche m remèsye Bondye. Anpil fwa, pandan ou menm ou ka wont di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou yo. Men mwen menm pa anpeche m di Bondye mèsi. Kòman w ta kwè ke gwo mèvèy Bondye fè pou mwen, anpi pou yon moun ta di m ke Pastè Jean Louis ou pa ka temwaye grandè Bondye. M ap di w retire kò w la, kite m di Bondye mèsi. Amèn. Kite m di Bondye mèsi. David di, Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan kòman? Mèsi. Èske w konnen Bondye pa menm jan avèk tout moun la? Bondye beni w wi legliz. Gen bagay Bondye fè pou ou, sèl Bondye ki ka fè l wi. Manman, papa, frè, sè pa ka fè l non. Zanmi pa ka fè l non. Sèl Bondye. Sèl Bondye. E se poutèt sa David di, Kite m di l mèsi. Yon nonm ki pa tankou tout moun. Yon nonm ki pa gen kè di. Yon nonm ki pa mechan. Kite m di l mèsi. Epi, ou konn sa l di? Li di, Wi, kite m di l mèsi. Mwen p ap janm bliye. Kòman? Tout byen li fè pou mwen. Kisa Bondye fè pou ou aswè a? Si w ta kòmanse reflechi sa Bondye fè pou ou, sètadi ou ta di, bon, m ap bay kòb, aben panye sa pa t ap gen kote pou l te mete lajan aswè a. M ap gade moun yo vini, yo di yo vin bay Bondye glwa nan yon dènye sware, sètadi m ap gade, w ap wè se kèlke moun ki pase la ki mete men nan kabarè a. Bondye pa fè anyen pou ou pandan tout ane a. Ou konnen si se avèk yon gang ou te annafè aswè a, demen se vre fò w te pote yon bèf ale wi. Paske w t ap pitit fèy. Ou konn wè pandan, ban m di sa, menm gen moun ki anndan legliz wi. petèt ki se pitit fèy, malgre yo legliz la la, sètadi fòk yo voye kòb la ale bay gangan. Paske se gangan ki te geri vant fè mal la pou yo. Pandan ke yo p ap ko opere kay Bondye, yo pè bay 100 reais, yo pè mete 200 reais nan yon anvlòp lakay Bondye, men poutan y ap voye 3000 reais ann Ayiti. Yo se pitit fèy, yo pè pou yon kankan pa voye yon vye maladi vin kase kou yo isit. Ban m di w yon bagay. Wi aksyon de gras se vin chante pou bay Bondye glwa, pou egzalte non l, pou remèsye l pou sa l fè pou ou yo. Men, ou konn David di, Tout sa ki nan mwen dwe bay Bondye glwa. Tout sa ki nan mwen, nanm mwen, beni Letènèl. Kè mwen, beni Letènèl. Rad mwen, beni Letènèl. Tout sa ki nan mwen, beni Letènèl. Bondye beni w legliz. Pa gon kesyon ke m ap beni Letènèl sèlman avèk on ti bagay. Beni Letènèl. Ebyen, se poutèt sa li di, 1, li padone kisa? Tout peche m yo. Epi li geri tout maladi m yo. Ou konn konbyen peche w fè pandan ane 2024 la Bondye fè w gras? M pa tande amèn nan non legliz. Ann kriye alelouya. Ann di alelouya. Ou konnen ki kantite peche w fè pandan ane 2024 la men Bondye fè w gras. Li pa pete fyèl ou. Ou konnen? Lè David fin tonbe avèk Batcheba, ou pral wè kote li pral pale sa nan Som 51, se sa? Som 50 ou 51 byen si. Kote ke l pral pale de sa. Li pral plenyen nan pye Bondye. Paske David yon òm konsa pa ta dwe tonbe avèk Batcheba. Men l tonbe, se lòm li ye. Men Bondye pral fè David gras. Bondye beni w. Bondye pral fè David gras paske David te gen sa ki rele konsyans. Bondye beni w wi legliz. Jounen jodi a pil kretyen san konsyans. Yo mèt ap kraze brize, al rele yo fè ti pale avèk yo, si yo pou yo jwenn pou yo touye w yap touye w. Paske yo san konsyans. Anpil fwa ou parèt Bondye revele w de moun nan. Kòman etal ye? Kòman lap viv? Ou ale kotel ou pale avèl ou konn sal diw? Vant ou ki te plen monchè. Epi l konnen wi li nan betiz la. Li nan malpwoprete a lap benyen ladanl. Lè Natàn rive kote David avèk tout konsyans David genyen, malgre David fin pale, men David pran konsyans. Bondye beniw wi legliz. Anben, David pran konsyans, li lage kò l atè nan pye Bondye. Akoz li lage kò l atè nan pye Bondye, Bondye pral tande priyè David. Ki kòman Bondye pral di jwenn David? M pa tande non legliz. Selon kè l. Ha! Sa se yon nonm ki gen sa k rele konsyans. Li peche. Li konèt ke l peche. David rekonèt ke ak ke l fè yo, yo pa byen devan Bondye. Apre li rekonèt sa, Bondye fè David gras. Bondye beni w wi. Si m ta poze w kesyon, konbyen peche w fè pandan 2024 la, sètadi gen moun k ap di li pa fè anyen. Li pa fè anyen. David di ke li padone kisa? Tout peche. peche m yo, li geri tout maladi m yo. Epi li di, li retire m ki kote? Nan bouch twou a. Ki kote Bondye soti avè w aswè a pou w la? Bondye beni w wi legliz. Ann kriye alelouya. Ki kote Bondye soti avè w? Ou konnen gen moun ki la aswè a, ki t ap danse la, se rara wi yo te konn danse. Tankou jodi a la, demen si Dye vle premye janvye a la, se soti gwo bann wi pou y ay danse. Ay danse rara, lwa pran yo, bwè tafya. E gen nèg aswè a, se anpil tafya wi yo t ap koule. Yo t ap sou. Lè sa fi pipi nan tèt yo. Men aswè a, ou yon kote w ap bay Bondye glwa. Bondye beni w legliz. Anben, li di li padone tout peche m yo. Se sa k fè ke li gen rezon pou l adore Bondye. Paske si Bondye padone peche l yo, Bondye retire David nan bouch twou a, kote yo te kanpe pou touye David, kote yo mare konplo pou yo touye David. Men Bondye delivre David. David di, kite m di Bondye mèsi. Kite m di Bondye mèsi. Paske gen kote Bondye soti avè w, ou pa ka pa leve men w pou di Bondye mèsi. Fò w ta engra. Bondye beni w wi legliz. Si m ta di w pi gwo pawòl aswè a, mwen ta di w kite engra. Paske Bondye fè twòp pou ou. Men ou pa janm kanpe pou temwaye grandè Bondye. Ou pa janm kanpe pou di Bondye mèsi. Se kòmsi Bondye se timoun ki rete avè w. Ebyen se poutèt sa li di ke nan Sòm 50 vèsè 14 la. Sòm 50 vèsè 14. Alelouya. Sòm 50 vèsè 14. Li di ke Men sa pou ou fè pou Bondye. Di l mèsi pou tout bagay. Kisa li di pou fè pou Bondye? M pa tande non legliz. Li pa di pou yon sèl bagay non, di l mèsi pou tout bagay. Li di fè tout sa ou te pwomèt fè. Konbyen moun ki te pwomèt Bondye li t ap ba nou bagay aswè a? Pa genyen. Tout sa w te pwomèt fè. M te pwomèt m ap chante pou m bay Bondye glwa. Mwen dwe chante. Bondye beni w wi. Mwen te pwomèt ke m ap bay lajan, mwen dwe bay lajan. Mwen te pwomèt se vyann m ap bay kay Bondye, mwen dwe pote vyann nan vini. Mwen te pwomèt m ap achte yon rido met anlè sou chè a, mwen dwe pote rido a vini. Tout sa m te pwomèt mwen dwe bay li. Gen de fwa nou konn pwomèt, men nou pa janm remèt. Nou pa janm dakò pou nou bay. Li di ke fè tout sa nou te pwomèt fè pou Bondye ki anwo nan syèl la. Tout sa nou te pwomèt fè. Pa egzanp ke mwen di, Senyè, si w fè m kado yon pitit, M ap fè tèl bagay pou li, anben sèke Bondye ap tann li. Bondye di, M ap ba w pitit la, men mwen menm m ap tann nan men w tou. Bondye beni w wi. Ann fè pwomès avèk Bondye. Li di ke, Senyè, si w fè m kado yon pitit, anben ou ta retire m kote m ye la, nan je bann moun k ap fè m pase wont yo. Aben, pitit sa a, m ap mete l apa pou ou. Bondye tande priyè Àn, ki sa l fè? Li bay Àn pitit. Aprè li fin bay Àn pitit la, sa Àn fè? Li remèt Bondye pitit li. Bondye beni w wi. Bondye beni w legliz. Ann kriye alelouya. Se ke ou pa ka pwomèt, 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 ou pa janm bay. Ou pwomèt se vre, 1 an w pwomèt, 2 zan w pwomèt, 3 zan w ap pwomèt, men ou pa janm akonpli. M pa kwè gen moun nan sal la ki konsa non. M pa kwè. M ta vle ke si 2025 ou pa t janm akonpli avèk Bondye nan 2024, men 2025 lan bat pou w akonpli. Bondye beni w legliz. Pa egzanp, m di, Senyè, si w fè m kite peche a, m ap sèvi w fidèl, sa se yon pwomès ou fè. Bondye beni w, wi. Bondye beni w, legliz. Kisa m di? Senyè, si w fè m kite peche, mwen pwomèt ou, m ap sèvi w fidèl. Toutotan w pa sèvi Bondye fidèl, Bondye ap tann ou sèvi l fidèl. Amèn, legliz. Paske w pwomèt li. Bondye ap ede w wi pou kite l. Ou pa ka di m ou fè tout tan w ap viv nan manti. 2023 manti, 2024 manti, men 2025 la rive ou gentan pwomèt pou kontinye viv nan manti. Jezi ap retounen l ap jwenn ou nan manti. E li di tout moun k ap bay manti yo se pitit Satan. Bondye beni w legliz. Paske depi w pwomèt ke w pa akonpli, se manti w bay wi. Fè dizan w ap bay manti. Ou konn sa k bèl la, anpil fwa moun nan konn di w konsa ke, Oh Seyè, si w fè m antre Brezil, men sa m ap fè pou ou. Premye travay mwen, m ap retire 500 reais nan kòb la. Epi lè l rive, li wè kòb la piti. Li di, Oh, se 1200. Kè l fè l mal pou l retire 500. Men sonje w te fè yon kontra avèk Bondye. Bondye beni w legliz. Ou te fè yon kontra. Ou te di Senyè si w fè m rive Brezil an byen, premye mwa travay mwen, m ap retire 500 bay. Si premye mwa travay la ou pa ta retire 500, men fè efò dezyèm mwa fò w retire l. Si w fè 5 an, 10 an ou pa janm retire l, aswè a mwen vin di w ke fè sa w te pwomèt Bondye a, paske Bondye gen pou l akonpli avè w tou. E ou pa ka di w ap bay, w ap bay, anpi w pa janm fè l. Li di ke Men sa pou w fè pou Bondye, di l mèsi pou tout bagay. Tout bagay. Bondye ban m kay, mwen di l mèsi. Bondye ban m lasante, mwen di l mèsi. Bondye fè m gen manje pou m manje, mwen di l mèsi. Bondye fè m pa lopital, mwen di l mèsi. E pa sèlman lè w gen lajan ou dwe di Bondye mèsi. Men nan bon tan kòm nan move tan ou dwe di Bondye mè. David di, Mwen pap janm bliye tout byen Senyè a fè pou mwen. M pa konnen ki byen Bondye fè pou ou a, men m ta swete ke w kenbe grenn pawòl sa a, mo remèsiman avèk Dye. Di Bondye mèsi nan bon tan. Di Bondye w la mèsi lè moman an difisil. Lè ke w ap lapriyè, moman difisil, pandan w ap chante, di Bondye mèsi. Bay Bondye glwa pou byenfè l yo. Pa janm sispann egzalte le non de Dye pou byenfè li yo. Paske Bondye fè twòp pou nou. Se pa de moun non pandan 2024 la. Pandan, bon, an nou pran egzanp, pandan 2025 la kòmanse a la, se pa de aksidan ki gentan fèt la. Bondye beni w wi. Gen moun se pandan ke yo nan otèl la, yon batay pete, bal bo bo bo, lè yo panse se peta k ap pete, anpi se bon bal, anpi yo tou pran bal nan otèl la. Gen moun tou ale chèche pou wè, w ap wè ke petèt se avyon ki sot tonbe avèk yo. W ap jwenn tou petèt se yon bal pèdi ki tonbe sou yo, epi. Gen ladan yo tou petèt se menm peta y ap tire a wi, api y pete dife, api li boule yo. Donk, m kwè ke nou genyen prèske inè de tan nan 2025 lan. Ay kontwole pou wè konbyen malè ki gentan pase nan mond lan nan ti inèdtan sa ki pral rive a la. Men ou menm, ou an sante leve men w anlè di alelouya. Ann di mèsi Senyè. Ann di ala w gran Senyè. Paske Bondye ba w lasante. Bondye pran swen w. E m swete ke pou tèmine. Menm jan David te di ke anyen pa ka anpeche m di Bondye mèsi. Ou menm, remèsye Bondye pou tout bagay. Nenpòt kote ou ye a, di Bondye w la mèsi. Paske Bondye fè anpil bagay pou ou. Sèvi Bondye fidèl, tande. Sèvi Bondye fidèl. Paske pandan nou nan 2025, nou pa konnen talè sa k pral rive. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Remèt Bondye lavi w tout bon. Paske ane ale, ane vini, sètadi ke Jezi a pral retou, retounen. Pandan w ap panse de bèl kay, w ap panse de manje, w ap panse de maryaj, men toujou sonje gen yon son twonpèt ki pa lwen sonnen. Bondye beni w legliz. Sèvi Bondye fidèl. Mache dwat avèk Bondye. Pa kite moun retire levanjil la nan ou. Pa kite zanmi, fanmi, madanm, mari fè w pèdi gras Bondye. Sèvi Bondye fidèl. Paske Jezi pa lwen retounen. Jezi pa lwen retounen. David di, Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Ann kriye alelouya. Ann di mèsi Senyè. Bay moun ki bò kote w la lanmen, di l pa janm bliye di Bondye mèsi. Di pa janm bliye di Bondye mèsi. Pa janm bliye di Bondye w la mèsi. Ban m ba w yon ti egzanp pou tèmine. E alò m kwè ke pifò moun ki te pase yon ti tan avèk grann oubyen granpapa yo tou, yo toujou fè sa. Lè grann nan ba ou yon patat oubyen li te grenn yon ti mayi, ape l mete nan pla men w. Si w pa di grann nan mèsi, ou pap jwenn ankò non. Li ka pran l anpi l tòde dwèt ou, li di w, ou pap janm jwenn ankò. Se poutèt sa, si w entèlijan avèk granpapa oubyen grann, m pa konnen, e m kwè e pastè Marcelo Dja se granpapa w ye tou, se sa? Granpapa. Men gran bagay lontan yo te yon ti jan pi difisil. Pou le moman, yo bagay yo yon ti jan pi fasil kounya. Èske w konprann? Men lontan bagay yo te difisil wi. Sètadi grann nan ta kase yon ti li kale kann nan. Paske lontan yo konn kale kann yo avèk kouto, epi kote l chita l ap manje ti bout kann li, api l tranche ti kann nan, api l ba w ti kal. Anpi w pran ti kal kann sa, ou manje l ou pa di l mèsi. Gade, li te mèt kwit diri, li mèt kwit tout sa l kwit la. Bon, li te mèt bouyi patat ak po, li pa ba w. Paske w pa konn di mèsi. Ou konn sa k bèl la, timoun ki konn di mèsi a, li pa janm pase yon ti kal manje pou li. Ou tande? Li pa janm pase yon ti kal pou li. Menm si w tande tout timoun pa jwenn, l ap rele l, l ap pase men l nan kou l, api l di, vini pitit gason m, vini pitit fi m, api li rantre avè l, api li di, manje ti sa la, paske l pa anpil. Lòt timoun yo pa ka jwenn, men manje l la. Api li fè w foure l nan bouch ou, krap, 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 ou gentan manje l, lè w soti deyò. Pa gen moun ki te jwenn anyen, men ou gentan jwenn yon bagay. Ou konn sa m vle di w? Lè w renmen remèsye Bondye, ou pa wont di Bondye mèsi, amen, Bondye toujou sonje w. Bondye beni w wi. Lè w pa wont di Bondye mèsi, ou pa wont remèsye Bondye, Bondye ap kite yon ti bagay pou ou kanmenm. Menm si tout moun pa jwenn, w ap jwenn yon ti bagay kanmenm. Fè Bondye konfyans. Sèvi Bondye fidèl. M swete ane sa, tout sa w pa t jwenn yo pou w jwenn yo. Nan ane pwochen, lè konsa ankò, menm jan ke n ap fè aksyon de gras sa, sètadi pou tout moun la vin remèsye Bondye. Amèn, legliz la. Pou tout moun la mache avèk anvlòp nan men, kòb vin depoze la pou yo vin di Bondye mèsi. M swete Bondye beni w. M swete Bondye kouvri w. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Priye pou ou a la glwa de Dye. Se pa tèmine n ap tèmine non. E n ap sèlman priye pou ou a la glwa de Dye anvan nou remèt avèk pastè Frandy. Fèmen zye w. Kenbe men yon moun ki bò kote w. Chache men, kenbe yon moun, kenbe men yon moun. Alelouya. Alelouya gloire à ton nom. Kenbe men yon moun. M pa bezwen konnen ki pwoblèm k ap ravaje w. Mwen pa bezwen konnen ki maladi. Mwen pa bezwen konnen ki sa k te toumante w pandan tout ane 2025 lan, 2024 la. Men nou pral mande Bondye pou l akonpanye w pandan ane 2025 sa, pou Bondye kanpe avè w, pou l pran swen w, pou l kapab gide w nan maladi a, nan pwoblèm nan, nan sa k ap boulvèse lavi w la, pou Bondye kanpe avè w. Sèlman fè Bondye konfyans. Alelouya. Alelouya. Ou fidèl Senyè. Ou fidèl Senyè. Alelouya. Senyè Dye damou, Papa ki wo nan syèl la, Bondye Abraram, Bondye Jakòb, Bondye Izarak ak Jakòb. Nan lè sa a, men nou prezante devan ou. Senyè, pou pèp ou a ki reyini nan pye ou, premye jou nan ane 2025 sa a, yo la nan prezans ou. Pandan tout ane 2024 la, depi nan premye segonn jis nan dènye segonn ou pran swen nou. E se konsa ankò nan ane 2025 la, nou konnen menm jan ke w te pran swen nou an, menm jan w te pwoteje nou an, menm jan w te kenbe nou an, nou konnen se konsa w ap pran swen nou nan ane 2025 sa, Senyè. Men pèp sa m prezante nan men w. Men legliz la m prezante nan men w. Men sèvitè w yo m prezante nan men w. Men sèvant ou yo mwen prezante nan men w, Senyè. Ou menm ki se yon Bondye Ou menm ki te vizite Abraram, Jakòb. Ou menm ki te tande priyè Àn. Ou menm ki te tande priyè Zakari ak Elizabèt. Ou menm ki te tande priyè pa m. Amen Senyè, gen moun k ap priye w tou depi ennan, dezan, twazan, katran, senkan, dizan depi y ap kriye nan pye w. Petèt se yon maladi ki ba yo pwoblèm. Petèt se yon move tèt fè mal, yon move senti fè mal, yon move pye fè mal. Gen moun petèt se yon kout lè ke yo te pran nan pye. Ki toujou ap pèsekite yo. Men Senyè, se ou menm ki di sa ke nou mande w, se sa ke w ap fè pou nou. Ou di nou dwe mande w sa ki fè kè nou dezi. Men nou prezante devan w pou chaken, Senyè. Mande w tanpri o non de Jezi, nan premye jou nan ane sa a, nan premye jou sa a, ke le Sentespri de Dye touche yo, touche yo, touche yo. Soufle sou yo kounye a, Senyè. Soufle sou yo. Soufle sou timoun yo. Soufle sou madanm yo. Soufle sou mari yo, Senyè. Soufle sou jèn fi yo, jèn gason yo, soufle. Soufle, Senyè. Nou bezwen prezans ou kounye a. Nou bezwen pisans ou. Senyè, kounye a menm, ke Sentespri de Dye touche yo. Touche yo nan venn. Touche yo nan pye. Touche yo nan tèt, Senyè. Touche yo nan senti a. Touche yo nan gòj la. Touche yo nan sik la. Touche yo nan depresyon an. Touche yo. Touche zantray yo. Gen moun k ap kriye nan pye w pou yon pitit gason ou yon pitit fi, Senyè. Petèt yo ka la nan mitan nou la. Petèt yo pral tande nou tou sou les réseaux sociaux. Ke le Saint-Esprit de Dieu touche au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Leve men w anlè, kriye alelouya. Di au nom de Jésus. Pa wont di sa, di au nom de Jésus. Fèmen je w, di sa, au nom de Jésus. Di au nom de Jésus. Touche kò w, di au nom de Jésus. Touche kò w, touche kò w, di au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Kriye alelouya. Ann di alelouya. Fè m tande fò, kriye alelouya. Kriye alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè. Ann nou aplodi prezans Bondye nan lavi nou. Mèsi bokou. Ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Nou di Bondye yon gran mèsi pou gras li ankò, pou amou li e pou sa l fè pou nou. E. Nou wè yon 2025 tou. Pastè Marcel, nou konte yon ane ankò sou lavi. Gras Bondye. E nou tout ki la nèt, nou konte yon ane an. E depi Bondye vle, n ap wè dè zane ankò. E nou di Bondye mèsi pandan tout tan sa. Moun ap prale, moun ap vini pa bò isi a, pa janm gen youn pou di konsa ke sa vle di ke ki vwayaje nan peyi san chapo. Men nou tout se glwa n ap bay Bondye. Nou di Bondye mèsi pou maten an li fè nou wè 2025 sa, nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E m kwè ke, anvan ke nou priye, n ap pase ansanm avèk sekretè nou pou l bay dènye anons pou nou. Li pa pral bay yo ane.